Alo. Ya, alo. Kòman w ye la menm? M anfòm, e ou menm, sa k regle? M poze wi. Gade, ban m di w, m bezwen w ijan ijan la wi. M te gentan konn sa, papa. Depi jan apèl la moute a, m te gentan konnen e ijan w bezwen m la. Epi tou ban m di w, gen de bagay ki pa pale nan telefòn, m deyò lakay la m ap tann ou. Fò ta pull up sou mwen kounya a wi. An, ben ok, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou la. Enben ok, baby. Ok, pa gen pwoblèm. Ya. Dat Betty di l ap vin kote m la, epa m pa wè l. Bon, se rele l non. Alo. M chita m ap tann ou lontan wi, m wè m poko wè w. Ebyen ok zanmi m ap tann ou. Ah. E lè w bezwen m ou chache m. E bagay sa m pa renmen avè w la. E ke lè w bezwen m ou chache m, e lè w bezwen m ou konn nimewo m, ou konn tout. Gade, m pa nan bagay sa avè w non men. Ah, ou konn afè pa mwen, pa di sa, baby, pa di sa. M pa nan bagay, sa k pase, sa k cho? M bezwen w ijan la. Sa k pase? Paske m bezwen yon bagay la. M konnen sèl ou menm ki ka fè m jwenn li. Lage l nan de pla menm. Konn sa m bezwen? Pale la. Epi tou ban m di w bagay sekrè. Ah, monchè, ah, m bezwen di sa menm. Epi tou pa vin plen, paske sa m pral di w jere, depi w fin jere, tout bagay sou kontwòl. Èske w tande m? Bon, ou konnen tout afè m e deal li ye, m pa nan bagay like. Tèt frèt, cheri, tèt frèt. M pa nan ti deal. Tèt frèt, baby, tèt frèt. Ou konn sa m bezwen la? M bezwen yon zam achte. Tou cho, tou rapid. Ah, monchè. Hey baby, kòman w ye chérie? Hey, ça va? Kijan w ye bebe? Ça va. Ah, Dat mwen chita m ap tann ou la. E pa fòt mwen non pitit, m pran nan blokis la pitit. Pa rans non sè m. Kòman w santi kò a la bebe? Eh, vant la ap grandi wi. Ah, ou konnen. Sa k pase menm? Bebe a boulvèse m. Ah, konnen bebe, depi w ansent e konsa sè m. Kòman mesye a ye? Ou konnen pitit, toujou menm pwoblèm yo. Ki pwoblèm ou genyen bebe? Bon, rezon ki fè m vin chita la ap tann ou an. Pale avè m. Ou konnen m te gen yon frè m nan kay la avè m. Ki te la pou ede m. Frè m nan vin arive kite kay la. Oh, poukisa l kite kay la? Paske li vini, li menm li pè pwoblèm yo. Li tande mari m nan di m lè pitit la fin fèt, fò l fè tès ADN. Sa vle di m a E bagay ki pi fasil pou mwen monchè. Yon sèl bagay di l mwen pita. Non, Gade mwen, gade m pa nan kat avèk moun devan lajan m. M konn sa. M konn sa. M konnen yon ti landeng nan, m konn sa. Non, w ap fè m ri, m pa sou ri, paske m gon bagay m bezwen rezoud la fò m jwenn bagay yo achte. Bat poze, mwen tèt frèt. Tèt frèt. Gade wè. Bon, si posib pa ta fè m jwenn sa jodi a la wi. Gade wè. Gen nèg baz. Gade wè sa. E pa pil li rantre. Pa pil. Bon, depi w wè m di w. Panse mwen m te ka ba w manti, m pa ka ba w. Sa w fè? Non monchè, m ap jere w pita, w ap tcheke m pita baz. Kote m ap jwenn? M pral gade, m pral tcheke l, epi tcheke m, tcheke m anba, pi ba. Ou wè ti kay ki pi ba wi. Bon, kote nou konn poste a monchè? Kote yo konn ap fimen anba a? Yeah, ou mèt tcheke m la pita. Enben, ki pa chalè non. Pa gen cho non. Yo kote sou li. Non, pa gen pwoblèm. Tèt glas, tout bagay yo. Ya baz, pa gen pwoblèm. Ebyen sak gen nan sa bon e pitit li sa pa gen pou oken rapò poukisa l oblije ale. Pitit la pa pitit li. Pa banm sèm, pitit kiyès li ye? Pitit la e pitit jeran lakay la. Kòman fè malè sa fè rive w madanm? Tout doulè yon fanm se pou yon fanm. M ap esplike w. Pale avè m. Mari m nan te rive yon lè l pa t gen tan pou mwen. Tout tan l se pou fanm deyò. Pran plezi a ti penbèch yo nan lari an. Ou konnen e fi m ye, m gen sansasyon tou. Wi. Sa vle di lè m anvi plumen, m pa ka plumen. Se jeran an la m oblije fè l plumen m. Alèz. Men ou pa t dwe kite malè sèk sa rive w sè m. Ou te sipoze pran planin. Pa fè ti pachat sa yo, ou sipoze mete kò w anfòm bebe. Malè pa gen klaksòn cheri. Lè malè ap rive w pap janm konnen. Sa vle di plezi a nan kò m, plezi gaye, plezi gaye, gwòs tonbe. Gaye pay. Hey, men sa kote fè la menm pitit? Sa k fè m kwè nan redi sa a? M konnen l ap fè m jwenn bagay yo vre wi. Bon, kounye a la fò m ta al labank. Paske fò m jwenn labank oswit jodi a. Ay ti bagay makak sa manzè ap fè m p ap pran l nan men l. Manzè fò m tou rele parenn mwen, M jwenn pa mwen, m pale avè l pou m ka retire manzè sou mwen rapid vit. Paske madanm mwen ap soufri menn, m bezwen al jwenn madanm mwen, fò m jwenn madanm mwen. Ay, m pral degaje m la, m al labank la. Pitit, e frè m nan k te la mwen l vin arive kite kay la. Se sa k fè m oblije rele w la pou w ban mwen konsèy, pou w ede m. Di m sa pou m fè nan ka sa. Si nèg sa al fè tès ADN sa la, m cho wi. Li p ap bon pou ou, li p ap bon pou ou. Bon, sèl ti konsèy m ka ba w pitit, ha, si nèg la fè tès ADN ou oblije, fò w al kay yon bòkò wi sè m. Si w pa ka ale mwen m ap mennen w, ou konnen m kapab. Kay bòkò? Ya, lè l fè tès ADN nan, ou pran nanm misye, sa k genyen? Ou pran nanm ni, ou fè l pa wè si pitit la pa pou li. Vwala ma chérie, sa se yon bèl ide, m pa t konn sa non. Oh, zanmi w la pou ou chérie. Pa fè sa. Ou seryez? Oh ya, trè seryez. Ou kapab vre? Oh oh he he. Bèt sou ou la wi sè m. M ap mennen w kay yon bòkò k rele Konpè Loko. Gade! Wa! Li pa travay chè. Chè, sou de ti chèz l ap ba w sa sè m. Ah, m deja fè sa pitit, paske m p ap ka dakò pou yon nèg sa konnen pitit la pa pou li. Sèl sa li chè an, mete lajan nan bouda w cheri. Sa m ta fè? Moute kot blak la anba oubyen rete? Cheri. Non, ban m rele, ban m rele misye pito, m fè l vin la. E sa m renmen avè l. Ou pa gen dwa ap rele l pou l fin, pou l pran apèl la rapid. Shit. Ey, alo. Yeah, sa k ap fèt? Yo, tann dat m ap rele w la, ou pa janm dekwoche apèl. Bon, ou menm, se mouri m t ap mouri. Ah, ou konnen kòman bagay yo fè, m t ap pale avèk yon lòt moun, epi telefòn nan te nan chaj men. Yo baz, pa gen pale anpil la, prese vin kote m baz, kote w ye la? Pull up sou mwen sou ti plas la, gen deal! Men m tou pre a la. M konnen depi w tande de pale de lajan baz, m konnen ke ou pull up rapid, gen deal, gen deal, gen bras, rive chache m. Ya! Ok, m ap rive sou ou kounya. Rive sou mwen ateri. Nan 5 minit. Yes. Ya. Ah, sa m konnen, Oliverna tankou. Ay, sa m konnen, abe cheri. M ap mennen w cheri. Kilè nou prale la? M a gentan ba w lè a paske fò m pale ansanm avè l avan. Paske l tèlman gen moun dèyè l, fò m rele l avan pou l fè rezèvasyon pou mwen paske moun, li plen moun dèyè l. Fò m fè rezèvasyon pou ou, pou m di l men ki jou w ap vini pou l ka prepare pou ou. M p ap mize sou sa non. Non, pa mize sou li. Se yon bagay cho m bezwen, kon l kwit, kon l cho l kwit. E sa, e sa, e sa. M ap pale avè l la. Depi m rive lakay la la, m ap pale avè l pou l fè rezèvasyon pou ou. Ebyen ok Betty, apre, apre, apre. M kontan wè w, ou bèl wi bebe, malgre w gen pwoblèm. Eman! Gen deal. Gen bagay. Se pou m di w gen bagay se kraze. Ou konn ti mòlòlò ki anlè a? Ki ti mòlòlò sa? Ah, sa toujou. Sa papa l gen pil kay anlè yo. Skilandè? Yeah. Sa k gen, sa l gen pou mwen menm? Nou pral kraze bouda l. Li bezwen 45. Yon 45? Ou mache ak kòb la la? Ah, monchè. Monchè, e labank la ale pou l vin avèk kòb la. Bezwen lajan menm. Ou ka bezwen lajan pase m? Yon sèl bagay. Di m sa. 50 50. Kòman 50 50 lan? Li pa ka 50 50 cheri, sa k pase? M di w 50 50. Si w pa dakò, m ale. Al chèche yon lòt moun. Non, non, non. Konnen, pa ka lage kò a. Nan byen sa wi pou moun pa konn afòs sèm. Hey, m kontan wè w. Aprè sa, kijan w ap bouje menm? Ah, m la pitit, n ap wè sa n ka fè. Ebyen ok, nou pap tèlman rete non, n ap oblije deplase paske m pa vle lè l vini pou l pa vin jwenn mwen anba. Ebyen ok, jan w di m nan, m ap rele w paske m pap pran tan sou sa. Pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok madanm, ann ale. Dakò, m te kontan wè w baby. Dakò, dakò cheri. Ebyen mwen menm isi m ap fè wi mwen menm, ou mèt fè la mwen isi m ap fè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ap rele w tande. Dakò bebe. M ap ba w 30 ladan l. Nan 100 an, m ap ba w 30. Ou konnen kòman m fonksyone. Ann ale, konbyen kòb? Konbyen kòb w fè deal la avè l? Mande l 150 mil dola. 150? Sa w panse? Ou mèt fè l 155. 55 lan anlè pou mwen san konte pa w la pa ladan. M pale w! Si w pa dakò m ale. Nan se gon jan. Non, ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kilè sa ap fèt la? Pa gen pwoblèm, tcheke m pita. M ap tcheke w pita. Ah, pita non, bay bagay rapid ou di Se plop plop, m di w. Bon, m di w e labank li prale. Ah, ok. Kilè l ye la? Labank moun nan prale, fòk ou poze w tou baz. Pa vin fè dil la mal pase la non. Ebyen rele m, rele m, rele m. Rele m, a kilè w ap rele m? Pa gen cho non baz. Ebyen ok. M ap rele w, m ap tcheke w. Ya, fè sa rapid, m bezwen lajan menn. Yes! Fanm Sendomeng! E yo k fè moun pa ka jwenn nèg la wi. Ata pou yon fanm ou gen mari w nan kay w al gwòs pou jeran. Nèg la fout mete deyò, antoulenka m sou kòb la depi m ba logo sa la m sou kòb. Sa menm pwoblèm wi. Sa di lòt la vin la di m l ap fè skinannde vin dèyè m, li pa janm fè skinannde vin dèyè m. Bon kote Maygo ap plede mòde m, m ap pase mizè. Men Mayi mechan wi. Sa vle di se manti l t ap ban mwen. Se rele Skilannde, men l di m Skilannde pa moun. Men se rele Skilannde a se yon fanm mwen jwenn ki pran apèl la. M ta tounen rele l ankò. Chèt. Se sa mwen. Sa m jwenn li non. Fè li non Bondye. Alo. Alo. Skilande? Wi se mwen, se kiyès? Princess Dove wi Skilande, madanm ou. Bebe, kote kote m ap chèche cheri w ye? Cheri, m pa konn kote m ye a non, m pa konn kote m ye a, sof ke m konn. Cheri, m pa konn kote m ye a, m sèlman jis rele w pou m ta di w konsa, m gen yon moun ki te di jan l t ap travay lakay la te di w t ap fè w vin chèche m ou pa vin chèche m. Skilande m pa konn kote m ye a non, m di w m pa konn kote m ye a Skilande, si m te konn kote m ye a Skilande m t ap di w m pa konnen, s on kote yo sere. Kote m ye a m pa ka soti, m anndan yon kay yo fèmen, m pa gen kle nan men m. Sitiyasyon kote m ye a m pa kapab ankò. M pa kapab. M pa kapab Skilandè, Skilandè m di w m pa konn ki kote. Degaje w pou w vin chèche m Skilandè. Non m pa wè, m pa wè, m pa wè menm. M p ap jwenn yon espas menm pou m soti deyò non Skilandè. On kote yo mete m anlè, anlè, anlè wi Skilandè. M pa wè, si m te wè sa m pa t ap. Ou genlè tande w pa konprann mwen di w pa wè ki kote m ye a, m pa konn kote m ye a. Ok, ou mèt kontinye. Kontinye! Skilandè mayè! Sa w gen la? Bon, e, sa w gen la? Bon, t ap pale, e, sa w gen, kontinye pale sot. M pa t ap pale non. Kòman w fè pa t ap pale a? Bon, depi lè m ap vini m tande vwa w pou di w pa t ap pale. M pa t ap pale non. Di m avèk kiyès ou t ap pale a? A yon ti zanmi m t ap pale. Kòman, ban m wè, fè sa, fè sa rapid. Mayè, silvouplè, Mayè. Mayè, w fè m mal, fè twòp mizè, Mayè. Mayè, silvouplè. Bon, m poko menm pale avè w ou gentan ap tranble, sa w gen la? Bon, ou poko menm esplike m sa w t ap fè la, epi kounye a, m poko konprann menm non. M pa t ap pale nan telefòn. Kòman w fè pa t ap pale a? Ebyen, m soud? Tande Mayè, pou ki rezon w ap fè m pase tout mizè sa yo, tout soufrans sa yo, Mayè? Gade, lè w fini, lè w fin fè tout estera yo, kòm m wè ou bon pou yon makak, e pa vre? Lè w fin fè teyat yo, kounye a la, w esplike m kounye a la. Non, m ap gade w kounye a la. Fini, fini non, kontinye. M pa t ap pale avè moun non. M t ap eseye rele moun pou moun pa ka wè konsa. M pa t ap pale avè moun. Se m chak jou vin avèk ou vye zam w ap ban m presyon. Gade kisa w ap fè m pandan se twa m di w renmen m. Kisa w ap fè m tout bagay sa yo. Ou konn pou makak, pa vre? Men fè yon fig nan bouch mwen non. M konn w ap pale kounye a pou di m konsa ke w pa pale. Esplike m avèk kiyès ou t ap pale la. M pa pale a moun, m pa pale a moun. M pa pale a moun. Yo, tiye m wi. Nan sitiyasyon ke m ap viv la, l ap vin tiye m wi. Franchman, w mèt tiye m, paske m pa kapab ankò. Imajine yon moun ke w renmen. E fanm pou nou ta ye vre. Yon moun ke w renmen w ap fè soufri konsa. Kòman w santi w chak jou m ap kriye, w mete m yon kote, menm manje w pa ban m, w pa ban m dlo. Gad figi fi a mesye li di m l ap kriye ankò mesye, m jwenn l ap pale avèk nèg kan m wè m la A kiyès w ap pale a? E poukisa w sezi a lè m parèt la? M pa pale ak ou non. Ou pa konn a kiyès w ap pale. M pa konn a kiyès w ap pale. M ap pale a Skilandè. Menm Skilandè retire m kote m ye a. Ou mèt fin avè m wi. Eskilanda w te la wi? Wi, a Skilandè m t ap pale wi mayè. M vle pou l retire m kote m ye a. M pa pè mouri non. M pa pè mouri. Yo gade, ann ale, fè, vini, ann ale. Kote w pral avè m ankò la? Ki kote w pral avè m ankò la? Mache, mache, mache! Yo, gade, m pa vle fè krim. Èske w bezwen m chanje ide la? Mache, fè sa vit. Yo, konn poukisa m vin avè w la? Konnen m te di w m bezwen w, e pa vre? Èske w konn Eskilandè menm? Eskilandè? Eskilandè. Kiyès ki rele konsa? M pa konn sa non patwon. Ou pa konnen l kiyès sa? Men patwon, si m di w m pa konnen, m pa konnen patwon. Ou konnen, m ap, m gen anpil tan ap travay ansanm avè w, pa vre? Ou pa fè m konfyans ankò? Raple, raple w baz. Raple w pou wè si w pa konn kiyès ki Eskilandè a. Patwon, m pa konnen patwon. Si m te konnen m t ap gentan di w li. Ou si e pa manti w ap ban m menn? Patwon, m pa fenk ap travay avè w non patwon. Nou gen anpil tan ansanm wi. Gade. Petèt ou ka pa wè sa, ban m mete sa kanpe la petèt. Non, kòm ou di ou pa konèt li, kounye a, ou pa bezwen sote. Se tiye w vin tiye m patwon. M pa vin, si m te vin tiye w, m pa t ap pale avè w konsa, m pa t ap trè saj ansanm avè w. Strese. Ah, m fouti apiye la, m fouti chita la. Zanmi. Ay. Ah, se vant la ap moute la wi. Bon depi tan pitit, sa k fè m pa t rele w? M te dwe jwenn ou byen lontan sa wi. Enben e sa wi pitit, kè w pral kontan m gen bon nouvèl pou ou. Ban m youn, ban m youn. Rezèvasyon rezève. Pou kilè la menm? Pou demen si Dye ve pitit. Ok. Konnen m te di w m p ap mize sou sa, se yon bagay m bezwen byen rapid. Oh oh, bon m gentan travay pou ou cheri. Ok. Ok. Konbyen kòb li mande la menm pou m met atè? 777 dola, e sa m ta pral di w wi. 777 dola w ap gen bezwen pitit. Bon dola la. Bon dola la. Kidonk m bezwen w ban m verite. La kounye a si w pa ban m verite a, kounye a bagay la ka vire. Ah patwon, si w tiye m mwen m inosan nan bagay la patwon. Kòman w fè inosan? Ban m di w. Èske kay lòt princess la, èske e pa m pa t al ansanm avè w lakay li? Èske e pa sèl ou menm m te di w sa ki konnen la? Wi patwon. Men kòman misye fè ap rele manzè nan telefòn? Mwen m pa konn yon bagay konsa patwon. Ou si se pa manti w ap ban m menn? Bon patwon, m pa gen telefòn, kòman m fè konnen l ap rele lòt la nan telefòn patwon? Kote princess la, kiyès ki konnen l apre mwen menm ansanm avè w? Nou 2 a patwon. Epi m tande misye ap rele l. Pandansetan m konnen misye pa t gen kontak li princess. Patwon, m pa gen telefòn, kòman pou m fè? Kòman w fè? Oh, oh. Ou pa soti? Èske w pa soti? Èske m gen tan lakay la menm? Apre sa ou menm w ap fin konkli ansanm avè l, ok? Pou lè travay la bagay. Sa se yon pèt chans. Ou konn sa, oh, li mennen w wi. Sa m pral fè la, tou aprè midi an la anvan bank fèmen, m pral labank lan m pral pran kòb. Oh, kè sa pa. M pa ka wè Ana favè w vre. Non, m pa nan plezantri a sa. Fò m jere sa. Fò w jere sa. L ap di pou mwen, ebyen ti pou m fin fè pitit sa pou mari m al fè kè sa dèyè m. Li ap bon pou ou menm menm. Oh, fò w jere sa, fò w jere sa. Bon, jeran ankò lakay mwen. Ok. Jeran, mezanmi. M pral fin pran kòb la, m ap rele w, epi demen si Dye vle bonè n ap ateri. Pa gen pwoblèm cheri. Ou di m s on bon bòkò zanmi. Oh oh! Betty ka ban m bon move bagay. M kwè nan ou. Depi w wè m di w cheri, m ap menyen non. Oh, oh, sa mesye sa gen la? Ap fè m sin, m ap jwe karo. Ah, okipe pitit. E konsa yo ye, depi yo wè fanm titi yo bat. Depi yo wè bèl fanm, yo sou koze. Wi. E pa sa n vin regle la, okipe yo tande. M okipe yo. Se nan menm bagay sa k fè m al mete m nan sa m ye la. W al mete nan sa w ye la wi pitit gason. Talè wi al di yo fanm gen 7 souf. Se chat nou ye. Anmweyy! Si m pa t wè la m pa t ap griyen dan m. Yo, kòman w fè pa konèt misye menn? Patwon, mwen se premye jou m tande non sa k tande. Eskilandè? Wi, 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 Eskilandè. Mwen se premye jou m konnen m tande non sa. Ou si w pa konn kiyès menn? Patwon, bon fè m konprann sa. Ban m di w, lè m te fin soti ansanm avè w kote Prenn sa menn, ou pa t janm retounen ale ankò pou kò w? Non, patwon. Ou si menn? Si w pa voye m, patwon, e kòman m pa ale? Bon, m t ap pale avèk ak Princess li di m konsa ke ou te vin tounen kote l ankò pou di m manti. Kilè patwon? Wi, m t ap pale avèk Princess. Rele Princess, patwon. Patwon rele. Èske sa vle di manti m ap ba l menn? Patwon rele, rele patwon. Shit, man. Yo, ou koumanse fè m nève menn. Yo, ou pa konnen kiyès ki patnè a menn? Patwon, silvouplè, lè w pale avè m, mete zam nan kote. Yo, desann men w menn, desann men w. Se si m bezwen verite menn. Men patwon, m ba w verite a, m di w m pa konnen wi. Patwon. Yo, m ap retounen poze w li ankò menn. Wè, kanpe, kanpe la baz. Kanpe la, kanpe la. Chita menm, chita. Chita. Èske w pa konn kiyès ki patnè a vre menm? Èske w pa t retounen kote prennsès la menm? Patwon, m pa konnen non. Men apre sa, se ap fè m fin regle wi m ap peye. Ebyen e konsa l travay. Bon bagay, l ap ba w bon bagay. Bagay yo ap tèlman mache, w ap annik, ou pa menm tann li vin pou l rele w pou di w vin peye, w ap gentan vini pou kò w. Tèlman bagay yo. Paske m konnen gen bòkò e vòlè yo ye, depi yo wè moun nan gen kòb, se kòb la yo konnen. Yo pwofite de sa. M pa nan kaka sa non mwen menm. Wi. Ok. Tèt chaje madanm. Bon bagay m ba w cheri. Bon apre sa menm sa k regle menm? Ah nou la pitit n ap fè efò pitit. Bon pitit, ou konnen m tèlman kontan. Si se pa t ou la sa m t ap fè? Frè m nan deja kite kay la tèlman l pè bagay sa wi. Depi lè l fin tande tès ADN nan, li kite kay la. Pitit men bagay sa. Sa vle di la mwen sèl nan tchoubouk. Bagay sa pitit se pa konsa pou w fè pou li vre. W ap nan cho. Nèg la ka menm touye w. E nèg Sendomeng pa nan tenten non. Nèg la yon frajil li ye pitit, nèg la gen zam wi. Men ni. Se pa sa w fè pitit pou vire lòlòj nèg sa pitit. W ap antrave wi. Li gen kòb, depi w gen kòb nan peyi sa bagay w vle fè w bagay ou pap ka fè sèm. Ou si ou pa konnen menm? Patwon si w ap tiye m tiye m. Men si yon jou ap tiye yon inosan. Petèt konsyans ou a repwoche w. Yo konn sa m ap fè pou ou? Ban m pa di w anyen. Ale. Fè sa vit menm. Patwon an sonje. Ale baz! T ap travay ansanm avè w patwon. Èske w vle m chanje ide menm? Yo m ba l ou, m ba l ou, m ba l ou. Avanse, chita, chita, chita. Gade, m ap di w yon bagay menm. Ou wè sa k fèt la a menm? Li dwe rete antre nou de a baz. Ou menm madanm kay mwen pa dwe konn sa menm. Wi patwon. Ou wè m vin ansanm avè w la menm. Ou wè sa m ka di w se yon plas piblik li ye baz. Wi patwon. Wè pwochèn fwa menm, yon raj pa pral m ap plen w anba bal baz. Mwen k di w sa. E fè m pawòl la menm. Fè sa vit non menm. Vakabon sal. Tanpri mesye oh. Kouman sa gen la ou gade m konsa. Se wè w bezwen m banm fò wè m sou moun. Oblije m fon ti vire ba li. M pran pòz m bese m pran ti. Waww! Wouyy m konn sa. E vre wi li gade m twòp m oblije fout ba l cho a lanmèd la. Kounya la lè l mouri la, kounya l pap jwenn ou. Bon ou fin ba l cho sa la, sa l pral fè? L ap peze devan l. E sa l te bezwen gade. E sa l te bezwen. Se pa vle wè fanm non pitit. Antoulèka Betty ann ale paske. M kontan wè w, gad jan m kontan wè l. Ou konn sa m pral fè la? M ap pran lakay mwen, m al fè pyès mwen. M al labank mwen. M al pran kòb la. Veve si veve pou n ale byen bonè. Ok. M ap pèdi tan, ok? Wi, pa pèdi tan cheri. Ay, m kontan wè w madanm. Pa pase m, pa pase m. Se vant la gwosi. Bezwen met ti tete sa atè la pitit e jou map potel atè. M akouche. Wouyy lajan ap vin dere si Dye vle an wap fè la. Shit man. Misye fè dim li pa rekonèt piti a man. Shit. Ou ka se la manti misye ap ban m? Fò m mennen ankèt sou misye kanmenm. Epi prensès la menm l ap fè je l chèch, li di non l pa t ap pale avèk misye. Apre li di m wi li t ap pale avè l. Shit. Sa k fè m pa fè yon fen ansanm avè l, paske lè m vin imajine se fanm ki ban m epi lè fini m renmen l tou. Se yon fi m gen respè malgre m ap aji ansanm avè l konsa, se yon fi m gen respè pou li menm. Ou wè piti sa, sèt fwa si, se mwen menm ki pou rive sou misye. M p ap pran moun non. Ou wè ou menm, m ap prepare w fout misye 3 plon nan mouda l. M p ap pran anpil tan la non. Kè, kounya sa m ta fè la menm? Ban m rele Rosemide menm. Yo, yo, yo. Oh, sa k genyen menm? Sa k gen la menm? Poze yo. M ap chèche w wi menn. Kòman w ap chèche m nan? Bon, mwen w m ap tann menn, w ap chèche m menn. Yo, vi m an danje, wè m kanpe bò lari a la menn. M an tout a veye baz. Kòman vi w an danje a menm? Bon, m ap tann ou menn, yo, ou konnen deja. Enben e pou ou vi m an danje baz. Kòman vi w an danje pou mwen an menm? Yo, m zanmi avè w menn. Men m ap ka sete tout bagay pou mwen. Sa k pase menm? Wè la, si m mouri mwen m ka p wè l. M pap ka pran sa pou ou baz. Gen de bagay fò pran prekosyon. Yo, fò bay prensès sa menm. M ta swete w bay vag. M konnen w renmen fanm nan men se vre. Men w wè fanm sa, patwon m ap travay avè l la baz. Misye frajil. Ou wè fanm sa, li pa renmen madanm anndan kay li ki fanm sa, frè m. Yo, avan patwon an pran m. L al avè m. Mwen panse misye ap pral tiye m. Mwen m soti an vi anba men misye. M di Bondye mèsi menm. Patwon vin avè m la chita avè m yon kote baz. Patwon rale zam sou mwen. Èske ou tap pale ansanm avè princess nan telefòn menn? Yeah menn, m rele l, e ou map tann menn, paske m te gentan di l ou pral mennen m kote l ye a, e ou map tann, m te rele l map pale avè l menn. Sèlman m gade m wè apèl la koupe, m te lap di li, jan l pale a kòmsi m ta genlè mayè a la menn. Yo, kè m pa bezwen sote menn, paske menn yo, m gen materyèl pa m tou menn, m gen tout bagay mwen menn. Lè m te di w m pral achte tout bagay, m achte tout bagay mwen deja menn. Pran prekosyon wi baz, ou jèn toujou menn. M ta swete w pa mouri pou fanm. Yo! Patron, m panse patron tiye m. E li banm yon pakèt presyon. M ap fè atansyon. Lè m ap mache nan lari a. Se vre ou gen zam. Men ti sa m ap gade la a menm. Mwen, kalite zam mwen, gòl zam mwen patron an rale a baz. Ti sa pa ka mete avè m non baz. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè Princess Daph menn? Sa e vi m li ye menn. Ou wè m prè pou m mwen prè pou m riske pou li nenpòt jan sa ye a brother. Yo, sèl sèvis, sèl sa m bezwen nan men w la brother, se al montre m kote madanm mwen ye menn pou m al dèyè l. Afè w ap di m patwon gen zam gen sa e nan bouda patwon an frè m. Ou pa renmen patnè w? M renmen w frè m, m renmen w anpil brother. M renmen w anpil ou konn sa. Baz, Malgre vi m an danje pou ou, w ap di w renmen m menn. Kòman fè pa renmen w lan menn? E pa frè m ou ye menn? Kòman fè pa renmen w lan menn? Lè w pa, lè, lè m vi m menase pou ou, m al mouri. Epi m kite ti pitit mwen an ki nan vant madan patwon sa baz. Pou m mouri kite l dèyè menn. Brother, bagay mouri an, retire sa nan tèt ou menn. Vi m gentan menase deja, sa fè 2 fwa baz. Patwon te jwenn mwen, madanm ni chita sou mwen bay, m ap manyen vant, kaka voye nan menm. Bon Bondye k sove m pou li pa t gentan friz mwen depi lè sa. Kounya la pou vin vin menase pou ou la ankò men li wap vin di w renmen m. Yo, ou di sa m ap fè pou ou baz. N ale, m pral montre w kay la, m ap kanpe a distans paske mwen m p ap rive. Si patwon sa pase wè m ap montre w kay sa, m pa gen vi ankò, kaka voye nan menm. Wè bagay mwen an rete sa nan men w. Silteplè men rann mwen sèvis lan vin al montre m kote madanm mwen ye paske m bezwen pran madanm mwen frè m. E sèl sa m bezwen nan men w. Baz, mwen mwen ankò piti m patwon sa, m ti si m pale anpil tande men n ale. M pral montre w kay la, w ale raje w menm. Pi piti pi rèd. Ann ale papa. Sa misye gen l pè a men. M pa ladan. Gason non men. M gason non men. Lè m fin mouri ti pitit mwen pran madanm. Sa mouri mouri an m pa ka tande. Kòman m ap mouri an menm? Ti pitit mwen, ti pitit mwen. Mwen menm m pran bal m pa mouri m sa pa nan sa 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 konsa la. Ann ale tande papa, ann ale ann ale. Bay fanm sa baz ou yo. Yo wè la. Wap swiv wout sa dwat. Wè lè ou rive nan kafou a, wap fè agoch. Wap wè, wap fè yon ti mache pi devan pou yon ti koridò. Gon premye kay. Aprè sa wap wè yon dezyèm kay ankò. La, wap li se e kay la sa. Manzè souvan deyò a. Si w pa wè ou mèt frape la, wap rive dirèk. Ou di m la, vire la, aprè sa vire nan ti koridò a, premye kay, yon dezyèm kay, kay la. Wap fè yon ti rantre nan ti koridò a. Gon premye kay, gon dezyèm kay, dezyèm nan se li menm. Enben ok men. Enben sa pou te fè depi tout dat la men. Epi tou e gason k non tande men, e gason e men, afè pa ap pale de pa tou ka tou la manti, pa tou pa ka fè yon mèd frè m. Mèsi papa, e sa pou te fè mwen depi tout dat la men. Syè! Bagay sa m pap ka mele ladan vre. Se dènye fwa m fè sakrifis sa pou misye. Pase jan patwon sa pwomèt mwen mesye, si misye pran mwen gen dyab kaka voye nan menm. An pasan, ti pitit sa k nan vant madan patwon sa, premye ti pitit mwen. Antouka. Alo. Kote w ye la? Enben m deyò a, vin kote m. Gèt mesye. Nan kot misye gentan met madanm mwen la ankò menm? Yo di mete la vre men yo retire l. Alò, wè ou menm? Wè afè bagay makak wap pede fè nan kay la, bagay wap pede di mwen fèt la. Wè, bagay sa m vle fini avè l. Epi tou tou kanpe la, m pral rele parenn mwen pou m di tout sa k ap pase. Talè, ou pral rele parenn ou? Wi, m pral rele parenn mwen pou m di tout sa k ap pase paske m bagay sa m vle fini avè w paske madanm mwen m bezwen rekipere paske m gen pwoblèm mwen menm. Ban m di w yon bagay, ou pa fè nouvèl? Nouvèl kisa? Pandan w ap pale chet ou a la, kenbe sa nan men w. Men, kenbe! Gade l wa wè. Ah! Ou danse tout bon vre la? Malgre se ou k moute sou mwen, ou fè makak ou la, ou danse tout bon vre la? Mwen k moute sou ou, Ou pa k moute sou mwen? Ou pa t gen peni nan devan w? Ou danse tout bon vre la? Ban m di w yon bagay byen. Ou wè afè parenn ou an w ap pale a la? Sanble w pa fè nouvèl. Nouvèl kisa? Sa parenn mwen gen? Sa k pase? Ou pa tande sa k rive parenn ou an? Sa k rive l? Sa k rive l? Ebyen chèche konnen kisa k rive parenn ou an. Ou wè? Ou wè fè byen atansyon ansanm avèk ansanm avè m pou sa k rive parenn ou an pou l pa rive w. Paske m wè w ap jwe ansanm avè m. Ou wè pou nèg mwen m prè pou m fè tout bagay. Bat pou sa k rive parenn ou an pou l pa rive w. Mwen menm ki di w sa. Bon sa w ap di konsa la? Sa m ap di konsa? Ou fin gwòs mwen kounye a m tande w ap pale ou pral rele parenn. Rele l. Kòman m gwòs? Ou te moute sou mwen wi. Mwen k te moute sou ou? Epi ban m di w wè sa w ap di m nan yo la yo pa enterese w. Men, men lanmou w la. Men. Jwe ak sa. Ok M fini ansanm avè w mwen. Ou serye? Si m seryez. Gen kaka mesye. Ba yo yon pire nan menm kounye a. M bezwen rekipere madanm mwen, m pa ka rekipere men kounye a la menm m panse jwèt li tap fè menm manzè an se tout bon vre la malgre se li k moute sou mwen menm. Kè epi tou sa k rive parenn mwen la menm. Mesye ba yo kè. Sa m dwe fè la menm? Bonswa. Ou genlè prese la? M trè prese. Ou kapab fè ti chita la. Ki kote ou prale konsa ou bèl konsa cheri? M pral kote ti zanmi m nan. Men mouchwa sa m vin avè l la. Mayè, se pou nanm ou antre ladan l pou m kòmande w tout sa m di w se sa. Afè w ap pale m de tès ADN nan, se pou w bliye sa. Se pou w pran swen pitit sa pase pitit ou. Vin pale m de tès ADN, lè bebe fèt. Gade sa. Mwen k kòmande. Tola. Sa pou ban m rezilta. Pase m ap prezante m. Mwen menm se Bòs Mayè. Bòs Mayè? Wi, sa w gen ou tounen la premye jou w tande non sa? O wi. Kòman premye jou w tande? Enben, ou pa moun zòn nan? Mwen nan zòn nan, men m pa tèlman mache, m pa konn lè sa. Non cheri, w ap fè sa. Otomatikman, depi ou nan zòn nan, paske non m tèlman sikile nan zòn nan. Ah bon? Bòs Mayè, ou sou di w pa konnen l. Non, ou pa moun zòn nan. Ou genlè fèk vini nan zòn nan, cheri. Non, m pa fèk vini, non. Se vre? Kòman w rele w? Non pa m se Betty. Betty? Waw, trè joli. Mèsi. Li bèl tankou w menm. Mèsi. Ou genlè prese, kòman? M pa konn si m ap ka akonpanye w nan wout la oubyen kèlkonk, oubyen m genlè deranje w? Non, ou pa twò deranje. Ouff! Ban m rele Newton. Alo? Kòman w ye la baby? Boze, kote w ye la? Gade m sou plas la, èske w ka vin kote m? A bon tou pre a, fè nèg fè demi tou vin kote m. Ebyen ok baby, m ap tann ou. Ya. Ou si? Yes. Bon, si sa p ap deranje w, m kapab gen nimewo telefòn ou paske m wè ou vrèman nan sans mwen. Pa de pwoblèm. Ou kwè ou si w ban m nimewo avèk kè w? Oh. Poukwa pa? Bien sûr que oui. Ou se Betty, pa vre? Wi. Ok. M ap rele w. Kilè? An pasan, ou gen mennaj, malgre m gentan konnen sa pa pou yon kesyon pou yon gason poze fi, bon, m oblije di w li kanmenm, ou pou kò w? Wi. Si w p ap ban m manti? Non. Yon bèl moun tankou w menm. Kòman w ye? Ah. Ou m pa sou san m menm jodi a. Kisa w genyen? Kisa w genyen ou pa sou san w? Ah, on bras m al fè ou menm. M nan fè bras la mal pase. Kòman sa bras la mal pase? Sa k genyen? Bras la, depi w wè m di w bras la pa byen pase. Ou pa konn fè bras ou menm. Bon, w konnen e ladann m viv kounye a w di sa. Men fò w fè atansyon tou wi, ou konn kijan bagay yo ye. Ou konnen bagay yo ye atansyon wi. An pasan menm gade l, gade l, kòman sa piti wi. Fò w poze twòp bras. Wè kach, wè, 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 wè chanm ki nan kou m. Ey, pou sa w konnen m rele w la menm? Ou konnen sa m te fè w tcheke pou mwen an? Sa li la? Sa m te fè w tcheke pou mwen an? Ah, ok, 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 ya. M gentan konn. Ou te fè m jwenn li, se vre, men sa m t al regle yo, anyen pa mache. Ou konnen m te di w, e maryaj la, lè m t ap marye avèk madanm mwen an, nèg yo te rele pou yo bay pou maye a te vini, yo menm tire sou mwen, ou jwenn m te di w sa, yo kidnape madanm mwen. Sa ka rive, m te gon moun nan vi m, men se pa yo. E poukisa se pa yo ansanm avè w? Ah, pou yon senp ti diskisyon. Ou kwè sa? M kapab rele w kenpòt lè ki fè w plezi? Nenpòt lè. Ou si? Bon, pou m byen di w, mwen pran nimewo a dirèkteman, li m pa pran nimewo a, dirèkteman aprè l di cheri, e kòman fanmi ye, kòman bagay, otomatikman ke ou rive ou nan sans mwen, se sa m gen, m koumanse di w, m ap fin di w rès yo nan telefòn. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, bon, kòm ou di m. W ap soti. W ap kontinye wi. Ok, mèsi, m ap rele w. Ah, dakò. Dakò. Pridan wi. Mèsi. Bye bye. Ok. So, jeran te fè m jwenn kote a, lè m ale m pa jwenn madanm nan, ta sanble misye chanje l kote a. Men, m gen 2 plan la, 2 bon plan. M konnen ou menm, gon plan m konnen w ap bon pou sa. Premye plan, se ti sè misye a. Kidnape l epi rele misye pou m fè l konnen ke ti sè l la nan men m. Dezyèm plan, ou fè m jwenn 2 bon nèg pou m debake lakay misye, m elimine l. Sa w wè k ap bon? Ah, bon m di w, plan yo bon se vre wi, men gon bagay wi, ou konnen lè w ap fè yo, ou pa oblije fè yo an tèt cho. Ou konn sa m di w la? Ou èske m tèt cho? Wè m byen rilaks. Plan tiye a pa ladann menm menm menm. Ou konn pou ki rezon? Si w al tiye l ou p ap jwenn li. Prefere w pran, prefere w pran plan B a pito. Plan A pa ladann ditou. Ou di yon bèl bagay, paske si m elimine misye, m p ap jwenn madanm mwen. Si pa gon lòt moun ki konnen. Paske gen bagay nan bagay li. Fò m arete l pou wè si l ap mache fi a hein. Ale, gen afè. Kòm sa w ap ba l bon bat chat menn. Ah, tou pase w nan paswa. Genlè w pa konn kiyès ki mayè a papa. Ah, m chita tankou son ti inosan. Konnen w pa konn kiyès ki mayè a. M ap rive sou ou tande cheri, ok? Wi. Ou kwè se. Bon, m p ap fè anyen la non. Sa m ta fè la? Ban m pran lari a non. M ta tou rive lakay la. Al wè madan an kòman l ye. Sa vle di pran ti sè mesye a pi bon. Wi. Sa fè dèfwa ou bon tou wi, paske ou toujou bay yon bon, ou toujou bay yon bon konsèy. Ya, e sa, e plan sa, sa w wè m di w la se li pou fè. Epi jis di m kisa k ap fèt epi plop plop pou nou fè sa ki sa k ap fèt se pran, e pran m ap pran ti sè manzè a. Men sa m ka, sa m ka jere, sa m pa bezwen sa. Pa, osea, pa, pa. Se sou sa, konprann? Kote fè a cho a. Non m pap oh, ale m ap tou ale la. Ale m ap tou ale, paske m konn kote m ap jwenn li. Men ok. Ebyen mèsi pou konsèy la kanmenm. Ale non. Nenpòt sa k gen m ap fè w konnen. Fè m konnen. Ou pa chalè. Rele m. Ya. Men, m gen pou m ale kote ti mesye yo anba, m pral gade m wè si m jwenn yo. Jere tèt ou wi. Ah. M di twòp bras, fè atansyon. Non, non, konsa m ap jere tèt mwen. Lari a pyeje. Lòt poze, ou ka jere ti sa. Dakò. Bon, yon bon konsèy vre men. Ay, si m elimine misye vre men, si pat gon lòt moun ki ta konnen kote madanm mwen, m pap jwenn li menm. Ebyen antoulèka Osmilo ou mele ou m ap vin pran la, ban m tou ale. Shit man. Ou kwè se nèg Siz lan? Shit, misye anfòm man, kèt. Oh my God. Fò m manje sa kanmenm. Ou resi pran m ou mete m devan machin sa pou sòti ansanm avè m. Di m non. Paske m etone, e pou premye fwa nan vi m depi m konnen mwen menm ansanm avè w, ou pran m ou mete m devan machin sa pou n sòti wi. Kounye a m wè w vin kanpe yon kote, ou pa di m ni moute ni desann. Ay! Ouf! Se ka don chalè. Kot madan André fè la menm? Ou konn sa k pase la? M pa konnen non sa k pase. M pral pale yon bagay. De bebe a? Bebe a. Poze. Ou konnen madanm mwen nan men frè w pa vre? Madanm ou nan men frè m. Ou tande sa m di w la? Ki madanm? Madanm mwen, madanm marye m, ou konnen l nan men frè w. Kounye a la pitit, madanm ou nan men frè m. E pa mwen ki madanm ou? M pa fin pale anpil avè w. E pa mwen ki ansent pou ou? M pa fin pale anpil avè w. Tande sa m ap di w la. Ou konn sa nou pral fè la? M pa konnen. Ou pral pran telefòn nan. W ap rele frè w la. Sa m pral fè avè l? W ap rele Mayè. W ap di alo Mayè, Skilande kidnape m. Si w pa fè jwenn Princess Daph, l ap tiye m. Epi men. Talè, ki tenten w ap pale m la? M pral pran telefòn pou m rele Mayè pou m di Mayè Skilande kidnape m. Okontrè, si Mayè kidnape Princess Daph, fò l ta tou touye l kote l mete l la. Pou m jwenn plas mwen mwen menm. E sa w di? Èske w p ap rele? Èske w p ap rele Mayè? Kisa m ap rele a? Ou p ap rele l? Men, rele Mayè ban mwen rapid. Rele l! Sa vle di Skilande. Rele Mayè ban mwen! Kote se jwe m ap jwe la? Se jwe madanm mwen menm menm. Retire kle telefòn ou an mwen, m te konn. Epi wè, epi pa fè stupid la. On vye. Men fè rapid! Fèmen bouch ou la. Makak la. Cheri ou la? Kiyès k ap rele m la? Alo? Alo, Mayen? Sa k pase menm? Pale avè m non. Skilander ki kidnape m tande l di konsa pou mennen madanm li ba li, si w pa mennen madanm li ba li, l ap tiye m. Men l rale zam met anba kou m la, mwen menm, li pran m, li soti yon kote ansanm avè m, li anndan machin li, zam li anba kou m. M pa konnen kisa w pral fè, mennen madanm Skilander ba li pou l pa touye m mwen menm. Kote Skilander a? Pase m li, pase m li. Kisa w di? Pase w li? Li pa la Mayen. Wi. Yo, kisa m tande la menn? Sa w tande a? Ah. Mwen panse w gentan tiye l deja wi baz. Gade, wè sa m ap di w menn. Lè w fin tiye l menn di m ki kote w lage mò a epi m kapab al pran l tande baz. Ok? Kèt menn. Ou fè m pèdi tan m menn ah. M panse se t yon bagay ki pi serye wi baz. Oh shit, sa vle di moun lakay ou pa bezwen w menm? Ou pa enpòtan pou moun lakay ou? Mayen te mete m deyò lakay li pou madanm li deja wi. Yo desann machin nan. Kòman pou m desann machin? Desann machin nan lakay ou! Jis kote m prale a pou m ale apye? Desann! Shit man. Kèt. Sa m ta dwe fè la menm? Pèdi tan m panse se t on bagay ki pi serye. Or yo kidnape l or pou m vin pote princess ba li. Ata misye ta sipoze gentan vide kaka atè deja menn. Jan m di la menn li sipoze rele m pi di m ki kote lage mò a pou m al pran l. Sa vle di pou m al apye la. Gade atè bebe desann! Shit man. Sa vle di manzè pa enpòtan pou moun lakay li menn pou m se mò al mande menn. Shit man. Epi manzè fin kole nan kòsaj mwen konsa menn. Ou pa itil menn. Shit man. Hey! Hey! Tout jounen nèg sa pou m mete men kounya kote mete m nan espere m pa ka espere la non. Oh Jezi, men Skylander pa gen lespri non, lè gare l pa ka chache yon fason menm. Bagay sa m pa kapab avè l ankò non mwen menm. M santi m genlè pral fon plan kounya la pou m jwenn zam nan m ta tire kaka. Li pap kite kote m rive mwen. M santi m ta ba l lanmou pou m pran zam nan wi, m pa gen kè a ankò pou m bay lanmou. M pa nan lanmou. Wè, wè gade, ou pral depoze w lakay ou. Wè se pat pitit mwen ki te nan vant ou an, m tap efase w la wi menn. Paske w pa itil anyen. Imajine w pou m rele frè w la pou m di l sa pou l di m pou e mò a l bezwen. Wè m pral depoze w lakay ou, wè se pat ansent la, mwen ki konn sa m tap fè w la wi. Ou gen chans ou ansent. Sa m fè ankò? Sa w genyen la? M santi kounye a ou pi alèz la, pa vre? Pase m te mete w yon kote byen pwòp, w ap fè tenten. Pase nou menm fanm nou pa konn kisa nou bezwen nou menm. M kwè kounye a kote w ye la, kounye a la mwen ap fè 2 pou 10, 4 pou 5 kòb la, kounye a m kwè ou pi alèz la, pa vre? Avè w m ap pale wi. Kisa m pral di w? Pouvwa nan men w, ou fè sa w vle. Pouvwa nan men w, fè sa w vle. Ok. Yo pa wont lè ou mete m nan eta bagay sa la. Ou pa konnen sa ou fè yo pat bon tou? E pa paske ou te bezwen vin viv la ki fè ou te fè tout tenten sa yo? Ki tenten m ta fè a? Kote m te mete w la, ou pa te byen la? Non, ou te ta, kote ou te a, ou te santi fò fò pa bay, se la mwen pran pou yon egare men. Yo, se pa lanmou m genyen pou ou men, m tap kraze tèt ou anpil fwa la wi baz. Yo ban m di w yon bagay menn. E m tande Skilande pran Osmith. Ò pou m pote ou menm pou l ka ban m Osmith. M di w mwen si se pou mwen m mèt kraze Osmith la, lè li fin tire l a di m kote l lage mwen a m avè l pran l. Donk ou menm ki kè w genyen menm? Kòman ki kè m genyen an? Sa di pou yon moun pran ti sè w kounye a e konsa w ap pale? Ti sè m? Ou kwè si te sè m, si te konnen m se kòm yon gran frè pou li, ou kwè kote l ye la li t ap ye? Pou sa l konnen l fè m? Sa w ap fè avè m la? M pa wè kisa w ap fè avè m la non. Ou wè? Ou konn pou konbyen tan m ap retire w la? Apre 2 mwa, m ap retire w la. Ou konn sa m ap fè kounye a pou ou? M ap chèche yon kòd m ap mare w, ni ou p ap jwenn ni manje, ni anyen. Kounye a la w ap pi alèz kounye a la. E ni, kot telefòn nan? M wè ou te ban m telefòn m konnen w te pran l nan men m. M ap mare w, pou menm yon ti dlo frèt m p ap pote ba ou la. Wè la w ap pi alèz. Ou tande? E si yon pwochèn fwa ou bagay konsa ou fè m ap plen tèt ou bal. Mwen ki di w sa. Ou gentan wè kiyès m ye deja. Ou w pale ke w renmen m. Afè lapolis pa kwaze avè w deyò avèk zam sa nan men. Oh Bondye. Fò machin kraze mayè nan lari a non. Koman sa degoutez ki nan dèyè a kounya lal pran osi sa. Li pat ka chèche madanm li pat ka chèche swa manman oubyen papa l li kidnape. Chérie? Chérie! Papi! Vini m pale silvouplè. Ki bò w te ye la menm? Kòman w ye? Monchè, m byen. Monchè tou chita non, monchè. Kòman vant la ye menm? Konnen papi, vant la ap monte. Kontan sa. Bon m rele w la pou m ka fè yon ti pale ansanm avè w. E m kapab di w se yon sijè m vle debat ansanm avè w ki trè enpòtan. Sa vle di li kapab enpòtan pou mwen, bon m pa konn te pou ou menm. Ou konprann? E m konnen l ap enpòtan pou ou menm. Paske m kwè se yon bagay ke w t ap tann lontan. Lontan sa cheri. Dat ou pa fè sa. Bon w pa konn kisa l ye, ou gentan di lontan w t ap tann li. Ou menm fè m ap souri. Bon, m kapab di w m ap pwomèt ou depi jodi a, m ap gen tan pou e bay diskisyon sa a. Mwen p ap bezwen l nan relasyon ankò. Paske m ap panse bagay sa, akoz de diskisyon sa ka koz n ap rive separe. E mwen, diskisyon p ap mennen nou pyès kote. Ou konprann sa? Se depi otrejou m ap panse, m di kèt, fò m ba madanm yon ti tan, paske li ansent, fò m kapab ba l yon ti tan pa m nan. Se vre cheri? Wi. M vrèman kontan wi. Paske ou te rive yon pwen ou te bliye si te avè m ou marye a. Bon, sa se pa mwen menm ki te lakoz li cheri. Ou konnen, kòman m kapab di w? Ou konnen m pa t gen tan. Ou konnen lè moun ap di m bagay, sa vle di m tèt mwen toujou ap, m pa konn si pou m kouri, ni si pou m kanpe. Tout bagay sa yo te vin fè yon sèl nan tèt mwen, ou konprann? Tankou se yon pwason kraze nan yon bouyon, a di m pa t ka konnen ki kote pou m te kanpe cheri. Tanpri la fò nan lari, hein. Pa tèlman sa cheri, men lè m ap vin imajine, bon. M di kèt si m gen madanm mwen, paske m renmen l. Menm si yon jou m ta vle w fache, kounye a m ap toujou bat pou m kapab mete souri sou vizaj ou. Ou kwè sa bebe a tout kè w di sa? M di w sa. Èske m te konn janm di pale yon bagay konsa ansanm avè w cheri? M ta swete sa cheri. Dayè menm ansent la, menm pitit la ou pa gen tan pou te ban m jarèt non. Bon m pa di w m ap kreye tan kounye a la pou ou. Èske se pa kounye a m fenk di w sa la? Ok papa. Di m non cheri kòman bebe a ye menm? Bebe a la l ap tire pye. Depi l pran sant papa l li kontan. Li kontan sa. Kòman te di m t ap rele l ankò menm? Oh, kijan m t ap rele l menm cheri? Ou bliye rapid ou menm. Wè cheri, cheri m t ap pale w de bagay sa de yè. Bagay sa pa nan panse m ankò cheri. Ok. E vre? Yeah. M pa di paske se madanm mwen, bon, kòman m kapab di w, ou toujou nan do m chak jou, men si nou toujou ap fè ti diskisyon, ou konprann? Men se madanm mwen, m pa wè poukisa ou vin di m madanm mwen ansent mwen kounye a m ap voye fè tès ADN ankò. M santi m kontan wi cheri, lè w t ap pale de tès ADN nan, li pa t fè m byen paske m marye avè w, e sèl m genyen cheri. Bon m di w sa deja cheri, akoz de tout bagay ki t ap pase yo, sa di m pa konn kisa pou m te fè. M pa konnen si pou m te kouri, ni si pou m te kanpe. Ou konprann? Men kounye a la, m vin panse bagay yon lòt fason. Paske m wè diskisyon p ap mennen nou lòt kote. Ok, bebe. Dakò? Kisa w vle mande m? Ok, ok. Ou pa pral manje menm? Pa renmen manje la? Cheri, se sa m santi m ta manje a epi m vle manje. Kisa w vle manje menm? M santi m ta manje yon ti bannann ak pwason. Ou vle m fè sa pou ou jodi an? E wi. Oh, m t ap santi m vrèman erez. Bon, pa gen pwoblèm. Ban m al tou fè sa. Ok. Ah bon? M pran w. Bòkò sa s on bon bòkò. Menm ti manje l pral fè pou mwen tou, l ap gentan pou mwen. Oh, m al chanje. Oh, m pral peye bòkò a. Ok, Betty, m sou ou la kounya la. Hey hey! Waw! M santi m vrèman kontan. Ti manje a pa pi fè mwen jodi a wi. Bagay yo chanje vre mesye. M pa ka kenbe sa ankò. Fò m rele Betty pou m di l bagay yo chaje. Bòkò sa a vrèman bon. Fò m peye l. Jan de travay sa yo moun nan pa ka pa touche papa. Ki pwoblèm sa mwen a limena sa. Telefòn nan mèt ap sone l pap pran. Alo Betty. Alo. M rele w la pitit. Mari m nan pa la gentan rive kote m lakay la. Ebyen ok m ap tann ou la kounya la. Dakò madanm. Ok. Gentan kouri ap vini e zen. Wi! Betty? Wi! Antre non cheri. Hey! Bonswa madanm! Chita pitit, chita pitit. Kòman w ye pitit? Depi w rele m la m konnen gen zen. Bagay yo byen tonbe. Ay! M te pale w. Tout bagay tonbe aplon. Ayayay, ayayay. M te pale w. Wè la m te di w, mwen pral labank pou m al fè kòb la. Sè m. Bòkò a merite touche ok. Ayayay, travay mache. Sa m te di w, m pa t pale w? Si travay mache. M te pale w cheri. Kounye a se ti bannann a pwason k ap fèt. Oh my gosh! Pa gen bagay tès ADN ankò. Ok? Kounye a m pral jwenn tout tan m. W ap ban m respè kounye a. Bebe pral jwenn jarèt. Ayayay! Kisa sè m? Ou bon m ba w respè. Alèz, fò w ban mwen l. Li pa la non, sa k fè m rele w la? Manti, tèt chaje. Ou wè sa? M al pote bagay. Wouyy! Gen bagay. Yon moun konsa merite dola. Dola. Paske m te gentan di se dola. Depi lè m fin met mouchwa anba tèt li a. Ayayay, l avèg. M te pale w, m Li dous kon masisi k fin voye. Anmwey, pa ban m tande sè m, depi m fin la w fè m griyen dan m. M te pale w. Pa pitit, tout bagay ap pale, tout bagay ap regle. M pa janm neglije plumen a jeran non. Oh ah monchè, ou gate sanm. Wè la m te kontan ou gate sanm. Pa gate san cheri. Ah. M te kòmanse. Ah monchè. Abitid se vis. Ah, depi w wè sa, eh jeran pi dous ke mari w. Li pi dous. Pa fin di sa non. Oh, ah men paske l pi dous. Pa batay. Se nèg ou chanje, ou kontinye ap plimen a jeran. La femme. Bon, ou konn sa n ap fè la? Nou prale. Ale nou prale san pèdi tan paske fò nou gentan ale pou nou tounen. Wi. Ayayay. Pa pèdi tan. Gen bagay. Ann ale, ann ale, ann ale. Wi.